and fabulous. Fizz and fabulous. Fizz and fabulous. Nou nan kay la. Fizz and fabulous. Nou nan kay la. Fizz and fabulous. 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 Hey, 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 hey! Kòman nou ye? Hello! Kòman nou ye? M espere nou tout anfòm, m espere nou tout safe. Nou kòmanse, n ap di mèsi a tout moun ki abòne avèk chèn nan, mèsi a tout moun ki gade, ki kite yon like, yon kòmantè pou nou. N envite lòt moun vin fè menm bagay la tou, ou konprann? Pa bliye, lè nou monte sou videyo pou nou abòne. Sa se premye bagay pou nou fè, abòne sou chèn nan, klike sou ti klòch la pou lè nou lage yon videyo, piw! Pou nou konnen lè l tonbe, enhen, enhen, nou pa vle rate. Lè fini tou, fò nou sonje tou nan mwa, nan fen mwa, nou konn fè ti, nou fè ti tiraj, m wè nou pa twò enterese. Wi. M wè nou pa twò enterese. Kòm lajan ap genlè m pral pran brek. N ap pran brek de bay kado a. N ap pran brek nan mwa sa genlè. N ap pran brek de bay kado a paske yo pa vle kado yo. Yeah, so n ap tounen aprè intro a. Twin Station Talk, fierce and fabulous. Jodi a nou vini avèk yon bèl ti videyo pou ou. Pa, sa nou deja wè, nou deja wè tankou nou sou mòd vakans la, ou konprann? Nou sou mòd vakans, okontrè m te gen yon lòt linèt m ta pral eseye pou nou, pou nou te ka di m kiyès ki pi bèl. Yo, m pa t gentan pran l, ou konprann? So, m oblije kenbe a sa a la. Apre sa m pral retire li paske anndan kay la pa gen solèy. But, pou m montre nou, nou sou mòd vakans, even though nou nan bagay pandemi sa la, but yon pakèt moun gentan planifye kilè y ap fè yon ti vakans, you know, yo gen espwa ke nou pral ka soti ale nan lòt peyi yo, lè pandemi an fon bese, ou konprann. So, kounye a la, m di, ah, se bon moman pou nou pale de bèl ti eksperyans nou pase nan vakans, nan vakans e ke nou pran deja, ou konprann. Yeah, but se pa menm, li bèl eksperyans wi, but sa nou pral pale sou li anplis se ki, kòman di crazy? Ki kòmsi, ki vakans ou, ki eksperyans vakans ou fè, ki pi etranj oubyen kòmsi ke, ki parèt tankou. On bagay ou pa ta fè nòmalman. Nòmalman. Kòmsi, on bagay kòmsi ou ta sipoze pè, ou ta sipoze anxieuse. Yeah. Kòmsi kisa k te pase. Paske nou menm nou pral pataje eksperyans pa nou, ou menm tou, n ap envite w pou pataje, you know, ban m di l an anglè, m pa konnen, n ap, the great craziest vacation you've ever had. So, Yeah. vakans ki pi crazy ou te genyen an, kòmsi lè w al vwayaje, w al vizite yon kote ki, pou ka pataje avè nou, kòman l te ye pou ou. Nou menm, lè m pale a sijè a sou Fabiola, premye bagay ki vin nan tèt nou, se vakans nou t al fè an Grès. Sa, vakans sa te byen kòmanse. Fò m kòmanse ba w tout detay yo avan. Lè, anvan n t ap chwazi, paske yo te fè m kado 2 tikè nan Delta. Ou konnen m t ap travay Delta, so m te ka vwayaje sou standby. But tikè sa yo te ba nou, te tikè ki konfime, konprann? E tikè sa, sa vle di nou ka vwayaje first class depi gen plas nan first class. E efektivman, te gen first class, te gen plas nan first class. Vakans lan kòmanse depi nan first class la, depi nan avyon an. Nou byen manje, nou byen dòmi, nou byen gad. Nou gon, yo ba nou yon kabann menm, kòmsi chèz la tounen kabann. Tounen kabann, nou gade movie. Nou gen televizyon pèsonèl nou, gwo televizyon pèsonèl, pa kòmsi ti bagay yo konn mete dèyè chèz yo, non, televizyon pèsonèl nou, yo ba nou chosèt, yo ba nou kit ki gen bwòs a dan. Bon, si m te ka bwè, depi se diven kan nan avyon, m te ka bwè tout. E pa se nou pa bwè. Epi yo ba nou twa, kòman ba rele, kòman ta di l rele la? Twa, on repa. Twa course meal, three course meal. Yo ba nou on dine ki gen twa diferan etap ladan. Three course meal, yeah. So, epi manje yo te bon. Manje yo te bon nan ale a plis ke lè n ap tounen. But n ap tounen sou sa. So, sa vle di, imajine w nou pral Grès, on peyi ki pa nesesèman, yo pa pale, e pa tout moun ki pale anglè. Men se te peyi nou te toujou vle vizite. Yeah. Toujou vle vizite. But nou t ale tou nan epòk, nou ale an oktòb. An oktòb. So, pa t fè twò cho, pa t fè twò frèt. So, pa t vrèman gen anpil moun ki te. So, tan vakans moun al vrèman al lòt bò a te gentan pase. So, kounye a, nou rive nan peyi a. Anvan, ou konnen nòmalman fò n ta pran, nou te lwe chanm nan resort kote nou ka jwenn tout manje nou peye, nou pa bezwen, si n pa vle achte manje deyò, nou pa oblije fè sa paske manje nou peye kouvri nan otèl la. Dejene, lunch. So, kounye a, men nou menm ki vini, lè n al tcheke konbyen kòb pou n ta peye pou n pran yon taksi de ayewopò a. 150, e pa 150 dola ameriken? Li pa plis. Ah, nan pri sa yo. Paske distans lan te long. Yeah. Imajine w 150 dola ameriken. Li di kisa? Nou pral peye 150 dola? Kounye a, nou menm, m ap di mo anraje ke nou ye. Nou pa pale lang. Bagay yo ekri an grèk. Bagay yo ekri an grèk. Sa vle di, nou konn kòman grèk ye. Grèk pa, pa tankou yon lèt nòmal kote ou ka desifre l. So, kounye a, nou monte tren. Kounye a, nou di, enben, n ap chèche, nou gade map lan, kote yo di bagay la, epi n ap eseye gade, ou konnen nan bis la yo mete ti. Nou entelijan, nou pa sòt. N ap gade ki sa k sanble a bagay la. Malgre sa, nou still ap mande, ou ka di m kote tèl kote, nou montre l kote n prale a. Yo di, ok, nan next stop, next stop, or yo fè w two more stop, or three. So, detanzantan, n ap tcheke pou n pa bay. Kounye a, lè nou strese, wi. Oh, ou pa strese, nou pa menm konn kote n prale a menm. Kounye a, sa k pi rèd la. Bon, sa k te bon do, gen A ki sanble avèk menm lèt ameriken, byen ke kòmsi gen ti bagay, but li sanble a lèt nou menm. Se Atèn nou t ale, nou t al Atèn. Non, Atèn bagay lan te ye, ayewopò a te ye, nou pa t ale. Ebyen, sa m di w, nou t al Atèn, nou t ale Ah, youn nan, youn nan Mykonos, youn nan bagay sa. Yeah. But lè nou desann, kounye a la, nou di, bon, nou desann tren, yo di n men ki bò pou n desann, paske lè non bagay lan, kounye a, fò n konn kot resort la ye, paske resort la pa tou prè. Imajine w, nou fin desann tren, desann mach eskalye, epi lè n parèt, nou tankou se Ayiti n te ye, nan sans kòmsi lari an, kòmsi fil anbyans lan fè. Malgre te gen asfalt, te asfalte, bagay sa, but kòmsi menm plant, nan videyo sa, n ap mete yon ti extrait, yon ti videyo, yon ti videyo ke nou te pran lè nou ta prale lòt bò an, kòmsi pou jan di, oh, gad kòman li sanble a Ayiti, bagay sa, nan sans ke kòmsi flè, vibe lan, but pa t vrèman gen moun nan zòn nan, so, ki fè n te vin pè toujou, nou di, mezanmi, ki kote, apa pa gen moun, kote la, kounye a, imajine nou, nou gen malèt nan men nou, Fabienne gen malèt, m gen malèt, nou gen valiz nan men nou, nou gen carry on, nou gen carry on, epi n ap mache, n ap mache apye, apye nan peyi etranje, ke n pa pale lang lan. Hey! Nou pa menm konn ki kote nou prale. Nou pa konn ki kote nou prale. Nou jis nou di Bondye, nou mete w devan, n ap jwenn kote a. Epi n ap gade, n ap gade sin n ap li bagay la. N ap gade sa sin yo di, sin, epi n gen avèk ti map ki gen nan men nou an, n ap eseye figure it out. Epi nou konn sa k bèl la, e ou konn wè lè timoun piti, lè, menm lè yo pa konn li, but yo ka rekonèt sa k sanble, ebyen se sa n t ap fè nou. So kounye a n kòmanse mache. Mache, mache. Nou mache, nou mache pou bon 20 minit. Paske yo di n li pa lwen, li pa lwen. Li pa lwen avèk estasyon an. Epi lè n vini, di, ah, vini, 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 epi n kouri travèse. Paske l sou an. Li sou anndan, ou antre tankou w antre nan yon ti koridò. Li pa yon koridò non, but li yon ale, ou oblije antre anndan. Si w pa prete atansyon, w ap pase l. Kounye a n ale, nou antre, nou check in, bagay sa, nou di ok, nou kontan, n delivre, bagay sa. Nou anndan resort la, n ap, n ap chill, bagay sa. N ap fè chèlbè. Kounye a, gon pwen ki rive kounye a. Nou pa t gen lajan, nou pa gen lajan nan men nou. Nou bezwen lajan. Nou bezwen al pran lajan. Pa gen ATM anndan resort la. Mezanmi. Kounye a yo di, oh, si w al tèl kote. Paske n te bezwen al nan kèlke tour. Si w al tèl kote, w ap jwenn ATM tèl kote. Bon. Kòmsi nan site a, wi, pou n ale. Nou pran tren, nou fè menm bagay la, nou mande moun, nou gade, nou desann. Te gen yon koup, de koup ki t ap mache. Gen yon koup ki di, ya, si w monte la, gen anpil restoran. Moun sa yo te pale anglè. Gen anpil restoran nan zòn nan. Nou mache, nou mache, nou mache, nou mache. W a di sa Ayiti. Lè nou rive kote a. Nou rive nan bank lan. Yo mande paspò, nou pa t vin a paspò. Nou di, kòman, mesye? Nou fin fè tout mache sa pou granmesi. Nou peye pou granmesi. Epi kounye a, nou, n ap fè yon jan, nou pa ka ale pou nou retounen, paske si n ale pou nou retounen, n ap rate dine, m kwè n t ap rate dine. Non, n ap rate dine, l ap gentan fè nwa. L ap gentan fè nwa. Imajine w pou n al mache nan fè nwa nan yon peyi n pa konnen. Nou di non. So kounye a nou oblije se nan demen ankò, lè n sot manje petit déjeuner, donk pou nou resòti. Bon, se bagay brav nou fè la, wi. But, lè n vin fè l an dezyèm fwa, kounye a nou mache an. Nou santi nou. Ok, m konn, nou plizoumwen konnen. Nou asè kounye a, nou di a, nou konn zòn nan kounye a, nou konn zòn nan, nou ka relax, nou konn ki kote pou n desann. Ou konprann? So, men menm, m ap mande m kounye a si m t ap fè l ankò. But ou konnen gen moun ki fè jan de vwayaj sa pou kont yo. Mwen m pa t ap kapab. M pa t ap kapab, non. Oh, eh. Nan sans sa, m t ap, m ka m ka, m pa t ap fè l pou kont mwen. M pa t ap kapab. Si w pa t la, m pa t ap fè l. Epi nan resort ke n t ale a, se yo, moun yo pale fransè. Te gen anpil fransè, paske li plis cater avèk moun fransè, paske gen anpil fransè ki soti e An Frans. E menm li afilye, se menm Decameron. Menm moun Decameron yo. Menm moun Decameron yo ki fè l. So, menm anbyans yo, menm aktivite yo. Ki gen nan Decameron ki Ayiti a, se prèske menm anbyans, tankou show yo genyen yo, tout bagay sa prèske menm, menm manm. Paske menm moun yo te di konsa ke yo konn al Decameron tou pou y al fè show. Ayiti, pou y al fè show, yeah. Ayiti, but youn nan bagay ke m pa t renmen do, lòt bò an tou, le fait que l te cater too much a fransè yo. Sa vle di pifò manje yo te fransè, pa t vrèman gen anpil manje ki tipikman Te genyen, but ki tipikman grèk, but sa k te genyen yo pa t twò gou though. Yo fransize yo. Se lè n t al nan tour lan, lè n al nan tour lan, n al nan diferan store, nou vin pase nan restoran, nou manje yon, Kòman sa rele ankò? Mwen renmen bagay sa anpil wi. Ah, talè. On lamb. Mouton. On mouton ki fèt avèk, yo mete l nan pen, but bon, oh! Kèt, m bliye non an wi. M bliye non an, but bon bagay, bon bagay. Lè m fini m pran foto m voye ba Madiane, mechan yo, mechan. Pou jis kounye a l kenbe m nan kè paske sa avèk, paske m t ale, m te ba sè m nan li kòm kado anivèsè, nou te ale, nou t al nan vakans lan, on semèn ou de anvan fèt nou te tonbe. Nou di a, dabitid nou konn fè on ti fèt, koupe gato, nou di a, n ap fè l, n ap fè l konsa ane sa. Pou jis kounye a, depi m mansyone Grès, mari m di m, m kenbe w nan kè pou bagay sa. Oh, toutan Eli ap vwayaje. Toutan. Eli benefisye de bagay sa nèt, mwen m pa t benefisye. Premye fwa m benefisye. Epi m benefisye byen. First class. But, m ka di se eksperyans vakans nou fè ki pi crazy, paske nou pa t konnen kote a, nou pa pale lang nan, nou pa li lang lan, e apèn si nou jwenn de twa moun andeyò de resort lan ki pale anglè. So li te yon ti jan, nou moutre nou brav, but kè n ap sote, paske nou pa konnen ki jan moun yo ye, mwen menm di w, mwen menm di w. Kote yo, ou pa wè moun nan lari a. But yo te nice though. Non, but imajine w ou gen malèt nan men w ap mache nan lari, ou wè lari a vid, kè w ap sote wi. Wi, kòmsi w wè de twa machin ap pase youn yon lè konsa. Bon, ou di, genlè nou pa nan bon kote, genlè vil sa a pa gen dezide. Mezanmi! Bon, se te yon bèl eksperyans, malgre n te gen yon ti difikilte, but nou figure it out. Nou te ansanm, nou pran plezi nou. Mwen, m pa t ka ale pou kont mwen, si l pa t la, m pa t ka ale. Nou monte bato, nou gen mal bato, paske lè sa te vin gen lapli aprè. Bato a te vin tèlman prale vit, epi te gen van, mezanmi, tout moun, pifò moun nan bato a vin gen mal bato. Kounye a yo di n al sou, al deyò, al pran van deyò pou n ka bay. Ki te vin ba nou ti souf. Pifò moun ki te nan bato a, paske nou te fè, nou t ale, nou te fè yon tou nan bato kote n al nan diferan island. Ya, nou t ale, gen yon island nou te vle ale ke pwochèn fwa si Dye ve. Se avyon pou n te pran pou n t al nan sa. Ya, m ta renmen ale ladan, kòman l rele? Santorini. Santorini. M ta renmen al Santorini. Sa fè m pa t ale paske m pa t ka mete w sou ba mwen wi. Se sa m t ap jis pran yon ti avyon pou n ale wi. Yeah, so m ta pral Santorini apre sa. Paske menm m pa t gen twò lontan, Rafaela potko gen 1 an, so m pa t gen twò lontan depi m te akouche. So gen anpil depans m te deja fè, so. So nou konseye nou, sa se youn nan kote pou n al vizite, pou n al vizite Athènes, pou n al vizite Grès, Santorini gen diferan bèl ti il ke nou ka al vizite. Mwen menm pwochèn fwa n al Grès, n ap fè l yon lòt jan. Bon bagay nèt. N ap, epi nou prale nan epòk chalè. Yeah. N ap prale nan epòk chalè, pou nou pi jwi. Lè fini pou n tou mete nan bidjè a. Menm si n ta ale nan yon resort ki andeyò de Santorini, paske Santorini pi chè, menm si se yon jou n al fè Santorini. Non, si m prale, m pral fè 2 jou. Oh, non, non, mwen sanble, bon, bon. Kòmsi se avyon n ap pran, n ap oblije, n ap oblije, ya, ya, ya. Enben, pito n tou rete Santorini n fin a sa. Enben, m pa gen pwoblèm non. M al Athènes deja. Yeah, so. Anyway, so, sa se yon kote pou n ta al vizite. M pa konnen si n ap ka jwenn li first class, but li toujou bon pou n eseye wè si n ka jwenn li first class, paske gen defwa konn gen bon deal. So, paske li vòl lan long. Yeah. Paske nou te sot, nou te fè Atlanta al New York, epi de JFK, John F. Kennedy pou n al, li te 11 è, 10 è tan, 10 è edmi. Epi lè n ap prale, nou te dòmi. Lè n ap tounen, n pa dòmi. Paske w konnen lè diferans la. Mezanmi, lè n rive la, lè m rive, lè m tounen, m gen tèt fè mal. Poukisa dekalaj dorè la? Paske n gen 7 è tan, 7 è tan anplis e lòt bò a. So, sa vle di, lè m ta sipoze ap dòmi, m leve lòt bò a. Lè m vin tounen la, lè sa m konn ap dòmi. Paske nou te fè Nou te fè 5 nwit. 5 nwit, yeah. Nou te pase 5 nwit. So, 6 jou, 5 nwit. So, se te yon bèl plezi. Sa vle di, lè n ap planifye vakans nou la, lè pandemi an fon poze, lè ouvè tout peyi yo ankò. Grès se yon kote pou n ale. Anyway. Sa se pou yon lòt videyo. Nou gen yon lòt videyo pou m di ki bò m ta renmen ale, ki lòt bagay m ta renmen gade. So, nou te kontan avèk nou, nou te sonje nou anpil. So, pa bliye, mete kòmantè anba videyo a, pou nou di ki.